Espanyol de Barcelone avèk Real Madrid. Ancelotti jwe avèk dè jwè d'eksperyans. Li jwe avèk jèn wi, men jèn ki fè prèv li deja o pli wo nivo. Rodrygo son jèn, Vinicius son jèn. Ok? Men, alò, pa bliye ke misye ap antrene Vinicius depi 2021, 2022. Se poutèt sa m met Vinicius nan lis lan. Men mentnan, depi ou poko fè prèv ou o pli wo nivo, se lè Ancelotti fin jwenn rezilta, se lè sa l ap mete w. Se yon chwa l fè wi. Se pa ke nèg sa yo pa konn jwe foutbòl non. Men Ancelotti, depi ke djòb la poko fèt, li p ap mete w. Bon ou wè ti Raul Asensio ki met tout moun dakò. Ou wè dènyèman la Ancelotti kareman met misye sou ban l demare avèk Tchouaméni aryè santral. E se pa menm pòs Tchouaméni non. Y ap fòse nèg la jwe yon pòs ki pa pòs li. Epi yon jèn jwè ki se mèt, alò, ki se spesyalis pòs la, ou wè l pa mete l. Donk ou wè se yon nèg, depi w poko fè prèv ou o pli wo nivo, Ancelotti p ap mete w. Men fò ou pa ka kritike l tou paske jij de pè Ancelotti se rezilta. Si w nèg w ap jije Ancelotti sou fason ekip li jwe, w ap fè yon move analiz. Ancelotti se rezilta l pou jije l. Donk, bòs li a, m ap pale de Florentino Perez, se yon nèg ki trè egzijan. Malgre Ancelotti fè tout sa, ou wè plizyè fwa yo mete non misye tankou yon antrenè ke yo pral voye ale. Sa vle di ke, donk, nèg la tèlman bezwen rezilta, li oblije fè sakrifis lan. Li sakrifye jèn yo o detriman de jwè ki gen eksperyans. Dimanch 2 fevriye, gen Barcelone k ap jwe avèk Deportivo Alaves a 8 è di maten. Valence ap jwe a Celta Vigo a 10 è 15. A midi edmi, Osasuna Real Sociedad. A 3 zè, Real Betis fas a Bilbao. Epi joune sa ap fini an lendi, lè Girona ap resevwa Las Palmas a 3 zè. Klasman an, Real Madrid an tèt avèk 49 pwen aprè 21 match. Atlético de Madrid dezyèm 45 pwen. Twazyèm se Barcelone 42 pwen. Katriyèm se Bilbao e 40 pwen. Senkyèm se Villarreal 34 pwen. Sizyèm se Rayo Vallecano 32 pwen. Aprè sa n ap jwenn nan ba klasman an Espanyol de Barcelone 18 tyèm avèk 20 pwen. 19 vyèm se Valence ki gen 16 pwen. Bon dènye a se Real Valladolid ki genyen 15 grenn pwen. Meyè alò, meyè bitè se Lewandowski, 17 gòl. Mbappé, 15 gòl. Twazyèm se Raphinha, 12 gòl. Ante Budimir gen 10 gòl. Kike Garcia gen 9 gòl. Klasman pasè desizif, se Lamine Yamal ki gen 9, 10 pas desizif. Jude Bellingham ki gen 6, Raphinha ki gen 6, Iñaki Williams ki gen 6, Alex Baena ki gen 5 pas desizif. Epi kèlke stat ekip, Barcelone fè 59 gòl, meyè atak. Real Madrid 50 gòl, dezyèm. Villarreal 39 gòl, Atlético de Madrid 35, Bilbao 31. Epi bi ankese, Atlético de Madrid 14, Getafe 17, Real Sociedad 17, Bilbao 18, Real Madrid pran 20 gòl. Donk n ap remake ke si gon bagay ki met Barcelone kote li a la, twazyèm pozisyon an, se but ankese. Paske se li ki meyè atak la. Men nan 5 meyè defans chanpyona a nou pa jwenn Barcelone.